Passé de 11 bonnes minutes, le temps est venu pour vous faire part du nom des musiciens de Zafem. Pataje, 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 paske gen anpil moun ki ta renmen konnen non mizisyen ki pral pèfòme avèk Zafem le 8 juillet prochain. Se pral samdi à New York City. Ebyen, nou konnen ke Zafem, fòmasyon mizikal trè atandi. Nou konnen ke Zafem, madam, mesye, se youn nan djaz k ap repete e san kanpe. E 8 è de tan pa jou. E nèg yo fè, y ap repete, madam, mesye, pou yo kapab delivre nan jou k ap samdi 8 jiyè sa a. Se pral youn nan gran evenman tan atandi, hein, comme je l'ai dit tantôt. Epi, madam, mesye, nou te deja anonse yo ke nou pral fè pa sitou avèk mizisyen ki pral evolye o sen de Zafem, men jiska dat, gen kèk non k rete kache. Nèg sa yo toujou gen sipriz, wi. Gen kèk non k rete kache. Ann ale, nou gen, ann kòmanse pa tanbourinè lan. Misye sa a rele Yayam. N ap raple w ke Yayam se tanbourinè ki t ap jwe avèk Bedjine Kadilak nan moman ke Zafem potko an aktivite, madam, mesye. Ebyen, Yayam t ap jwe avèk Bedjine Kadilak. Ebyen, n ap raple w ke Yayam mentnan se tanbourinè de Zafem, madam, mesye. E si n konn swiv Bedjine avèk Kadilak, sitwayen nou wè k sou tanbou an, ebyen se li menm ki rele Yayam nan. E kòm vous le savez déjà, lead guitar se Dener Ceïde, pa gen dout nan kesyon sa a. E nou genyen Guy Phil, ki se gita ritmik oubyen dezyèm gita oubyen gita akonpayman. Ebyen, se Guy Phil ki pral asire sa o sen de Zafem. On a aussi Sonsonn. Sonsonn se ansyen batè T-Vice. Nou konnen Sonsonn deja, mizisyen pase de prezantasyon sitou avèk le gwoup T-Vice. Nou gen Yvabel, ansyen basis Tabou Combo, misye te fè yon ti tan nan Zenglen. E m panse ke pa gen moun la, madam, mesye, ki pa an konesans de Yvabel. Yvabel se yon bèl basis, madam, mesye, ki pral fè lafè o sen de Zafem. N ap raple w ke te gen, dans un premier temps, Sexy Beef ki t ap fè la une de l'actualité. Ebyen, se pa sa ditou. Te genyen Makarios Césaire, ki te youn nan mizisyen Zafem tou. Pa bliye lè pèfòmans live oubyen pèfòmans virtyèl lan, ebyen, se te Makarios Césaire, madam, mesye, ki t ap jwe okote de Dener Ceïde. Ebyen, mentnan, n'est plus Makarios, c'est de préférence Guy Phil. E kòm background vocal, nou te deja anonse ke Tania, Tazia Vaillant, ansyen background vocal Djakout Number One. Ebyen, madam, mesye, se demwazèl sa ki pral asire sa o sen de Zafem. Nou konnen ke Zafem, kisa lè w pale de Zafem, ou wè Dener Ceïde, ou wè Reginald Cangé kòm de band leader, kòm de tèt pansant. Ebyen, madam, mesye, anpil bagay pral fèt. Nou genyen kòm de chantè an lead yo, nou konnen yo deja, se Dener epi Reginald Cangé. Epi non lòt mizisyen yo rete kache jiska dat. Nou konnen ke genyen kibòdis lan, genyen pèkisyonis lan ki se gongis lan, e genyen osi liy kwiv lan. E pa bliye ke Dener nan antrevi ke l te bay avèk Carel Pèd, li te pale ke se yon djaz full band ki pral jwe avèk tout enstriman ki nesesè pou yon djaz ta jwe antanke djaz k ap jwe konpa dirèk. Ebyen, madam, mesye, grand premyè lan deja anonse, se pral 8 jiyè, e san nul dout, sa gen nan sold out. Lè m pale de sold out, sètadi tout tikè gentan fin vann, pa gen tikè ankò. E la, se pa pou la premyè fwa sa fèt nan endistri an. Men, madam, mesye, nou konnen, mwen te deja.